Ayiti ankò menm. Peyi a di mesye. Dat m vini la bay m ap mal pran l konsa. Ti kòb m vin ak li sa fin boule nou peyi pa gen travay ou pap travay men w ap depanse. Kèt gad yon peyi mesye. Kap pase konsa? Oh oh bon ou pa gen fren wap travay lakay yon moun wap parèt sou mwen konsa. Gonm fren m ki fini patwon, gonm fren an fini. Gonm fren w fini? Wi pa. E e e ansyen bokit sa la e e sa w fè avè l? Bon ou te di se li may pran dèyè ap m lave patwon epi kounye a. Anben deplase non ou konnen travay ou pou fè deplase sou moun non la non ak bagay sa la. Anben ou parèt sou mwen la 1000 fren 1000 bagay la ou ti moso te ka vin kraze m la menm. M pa di w gonm fren m fini. Gonm fren w fini. Ou pa konnen pou te chanje yo. M pa gen kòb pou m achte yo 17 dola. Monchè disparèt ou devan m la ak bay sa yo. Sa konsa konsa an Ayiti an. Konsa nou pran travay pou fasil nan peyi a. Nou pa respekte patwon. Pale Li k plis kaka nan tout. Se yo pou lave yo. Ay. Ah, bagay la santi wi. Ay. Kloraks. Pou n dezenfekte. Hey. Moun e kò lakay sa yo menm. Ah, gade ki sal. Misye se moun kaka nan yo menm yo peye yo pou sa. Yo peye yo pou kin yo. On kin ansyen li pa bezwen, li pa bèf mwen dlo la. Kilè dlo a? Dlo a genlè fini deja. Men kisa m pran la menm nan peyi sa. Se ki pran sa bon bay. Sak pase? Fòm ta eseye rele. Fòm ta eseye rele Mati paske misye te rete dèyè a. Kòm mwen prèske vini, men lè men lè vakabon k ap travay lakay la, menm si m wè misye sot rive sou mwen la, l manke kraze m, lè a prèske rive fò m peye l. E m pa ka antre, m pa ka, m poko ka antre. Fò m fon jan pou m ta rele, pou m ta rele Mati, m poko ka antre. Yo, Madi, sa k ap fèt? E ti je wi menn. E kòman sa ye? E ou toujou fèmen anndan e dèyè a menn? An yo bay yon ti libète e pou semèn ki sot pase a pou moun al travay? Ou ta di m sa monchè, gad koze misye. Ou ta di m bagay sa menn oh. Misye. Epi ou pa rele m menn, ou pa rele m nèg, ou pa rele m kèt. Yow, se mizè m ap manje an Ayiti la wi papa. Yow, ti sa m te gen pou m depanse e m gon gran paran k ap travay avè m la menm, menm si se yon premye gran paran e menn. E menn ti kay, ti kay papa m lan la menn, gran papa m lan li te kite la menn, kòmsi m anvi, m anvi fin avèk li, ou konprann? E vre menn. Waww. Yow, m ap fè tout mwayen. Oh, gade, e pa dlo a patwon an sa. Mwen pran l pou m lave anndan kin nan. Paske pa gen dlo la, mwen m pa pran nan dlo. Mwen m ap travay la, m bon, m pa konn konbyen kòb m ap touche. Nèg la peye yon ti kòb. Waaw. Pa mwen wè, men sa l fè. Mwen lage atè a. Gaspiye dlo. Yon bon ti dlo konsa, hein. Nèg la ap gaspiye, lage atè. Twòp, twòp kòb li gen. Wè, wè sa li fè, sal. An bon bagay. La, la, nan deja prèske bon la. Li pa bezwen. Men dèyè kin nan twò sal wi. Dèyè kin nan twò sal. Banm vide ti rès dlo sa, paske dlo sa twò pwòp. Banm vide ti rès la. Men chache yon ti moso bagay dèyè a pou m foure. E pou lakay sa, lave byen. Kòm lè y rive lakay ko lakay, pou yo wè se yon moun ki lave. Ta met tout sa la. Kite sa la. Men chache bagay la lave. Wouh! Depi w wè misye rele m la. Depi w wè misye rele m, li di m peyi a ouvè la, bagay ap mache, monchè m pral byen pase. Gèt! Peyi konsa m ap bat mizè ladan l. These nuts. Ha! Got him! M ap bat Got him! mizè ladan l konsa, bro. M ta jwenn pou m antre. Waw! M pa konprann. M pa konprann. Dlo a gon lòt sant e gon lòt gou. M apèn kite l la, m deplase, m ap pale nan telefòn. M pa konprann. Se fini. E kisa, se bay sa k santi la, e pa nan dlo a pwoblèm lan ye non. Granmoun sa l ap travay, li pa janm fè anyen ak bon sans menn. Kèt. E pa nan dlo a bay la ye, bay la pa nan dlo a vre. E granmoun nan wè m chita la, li pran bokit la, e m di l deplase l, li sot vini la, li san fè fwen sou mwen. Men kounye a menm bagay la, li pran bokit la, li vin mete li nan plas kote m te chita. Denis sa menm. E m pa konprann. M pran yon vye sant la. Sant lan se tankou se nan bouch mwen ye wi. Kòman sa pa Non tankou se nan bouch mwen sant lan ye. Nan men. Sa fè nan men w pa de pa jete w te jete l. Kòman jete a? Bon m depoze dlo m la, m ap pale nan telefòn. Dlo m pran m vide nan kin sa. M revide l nan galon ankò m konn sa vide l lage atè a. Ou fè m bwè dlo kaka ayisyen.